Abòne avèk chanèl la, bay videyo a yon like. Baww! Bonjou bonswa fanmi sa ou pat konnen an, map swete ou yon lòt fwa ankò byenvini nan nouvèl video sa, kote nou pral dekouvri ansanm 10 rout ki pli danjrez nan mond lan. Avan nou kòmanse, si ou poko abone a chanèl la, map envite ou fè sa koulye a menm yon fason pou pa rate lòt bèl video ke map pote pou ou yo. Like video a pou ka ankouraje nou pote plis video konsa pou ou, epi patajel pou ka potel bay plis moun. Deja, mwen diw mèsi pou sipò sa. Ebyen, ann al dekouvri avèm koulye a 10 wout ki pli danjrez nan mond lan. Nimewo 1, La route de Zoji La Paz. Menm si nan wout sa a ou kapab remake gen bèl peyizaj, men ou dwe fè anpil atansyon. Wout sa a sitye l antre Lend a Kachmir, donk se yon wout ki trè danjrez paske li twouve l nan yon montay e li gen anpil koub pou fè nan montay sa a. Ou kapab kontanple bèl peyizaj li yo pandan w ladan l, Men ou dwe fè anpil atansyon ak machin k ap vini anfas ou yo. Nou dwe note pou ou ke wout sa travèse yon pasaj ki sitye l a 3500 kilomèt daltitid. Wout sa enpratikab an ivè akoz de nèj ki konn genyen nan zòn sa. Sepandan, End ap travay sou yon pwojè pou yo ta kapab mete yon tinèl sou tout wout la, yon fason pou ede mwens moun mouri ladan l epi pou pèmèt machin ka pase ladan l pandan sezon ivè yo tou. Donk, nenpòt jan sa ta ye, si pa aza ou ta twouve w nan wout sa a, ou dwe fè anpil atansyon. Malgre yo ajoute anpil miray nan wout sa a, men majorite wout la twouve l nan flan montay la. Donk, se rezon sa ki fè l se yonn nan wout ki pli danjrez nan mond lan. Nimewo 2, La route de montagne Tianmen, Lachin. Wout sa a pote non tou La route vers le ciel e li gen yon vi epoustouflant de ansanm de montay ki ozalantou montay ke l twouve l la. Men, yo avèti chofè k ap fè wout sa a pou yo pa distrè nan gade bèl peyizaj, bèl pyebwa ki genyen nan zòn sa a, paske sa ka rive ke yo bliye ke se 99 viraj ke yo dwe fè nan wout la. Donk sa vle di ke wout sa a genyen 99 viraj ke ou dwe fè ladan l. Wout sa a ki konsidere kòm pi bèl wout ki genyen nan mond lan, ebyen li konsidere tou kòm wout ki pli danjrez tou ki genyen nan mond lan. Sa ou dwe konnen anplis de wout sa sè ke chak vire ou fè epi devan w lan gen yon lòt vire k ap tann ou e ki pi danjrez toujou, donk sa vle di ke yon sèl erè ou fè nan yonn nan viraj yo se lanmò asire. Wout sa twouve l tou a 1200 kilomèt daltitid ki vin fè l ankò plis konsidere kòm wout ki pli danjrez nan mond lan. Se yon wout ki pa twò gran, donk ou dwe fè anpil atansyon ak machin k ap vini anfas ou yo, menm si pa gen gwo machin tankou truck ki fè li. Malgre sa, lè w wè yon machin ap vini anfas ou, ap apwoche, donk ou dwe ralanti pa pridans. Nimewo 3, La route de Yungas, Bolivie. Wout de Yungas sa twouve l nan peyi Bolivi. Donk, si wout sa parèt yonn nan wout ki pli enpresyonan yo, se paske li twouve l nan flan yon montay. Sa w dwe konnen de wout sa, sè ke li se yonn nan wout ki pli danjrez nan mond lan. Trafik nan peyi Bolivi fèt sou men dwat, donk sa vle di ke volan machin nan peyi sa a twouve yo nan bò dwat la, kontrèman ak nou menm ki nan bò goch la. Kondisyon difisil pou kondwi nan wout sa a ki twouve l nan plizyè falèz ki wo anpil fè l pote non La route de la mort. Majorite pati nan wout la gen ase espas pou sikilasyon fèt nan tou de sans yo. Donk ou ka imajine w kòman yon moun ka sou lè nè kè l ap sote pou l ta fè yon ti kanpe nan gwo falèz wo sa yo ak yon machin. Sa vle di ke si ou mal vire, konnen se tonbe anba dirèkteman a anviwon 3600 mèt. Mete sou sa, chofè k ap fè wout sa a dwe fè anpil atansyon ak gwo wòch ki sòti nan wout la nan prèske chak viraj ki genyen yo. Si ta gen yon gwo lapli oubyen bwouya, bagay sa yo fè wout sa a vin pli danjrez toujou. Nimewo 4, La route Kilapangui en Inde. Wout sa a li rezève sèlman pou moun ki pa pè pran gwo risk ki ka koute lavi yo, ak chofè ki gen nè dasye yo. Wout Kilapangui a twouve l nan yon montay ki fèt prèske a wòch, ebyen li se wout ki pli danjrez ki genyen nan peyi End. Li gen yon distans ki evalye a 114 kilomèt, kote ke wout sa te konstwi pa abitan k ap viv nan zòn nan, sa fè plis ke 100 tan. Ebyen, yo te konstwi wout sa se yon fason pou te ka pèmèt koneksyon fèt ak vale Pengui a. Wout sa li pratikab sèlman an ete, paske an ivè, nèj rann li enpratikab. E nan moman gen nèj nan zòn sa tou, li rann tout aktivite nan vale Pengui a izole. Donk sa vle di ke tout moun ret nan zòn yo e sa konn pran plizyè mwa. Se yon wout ki an trè movèz eta, anplis de sa li fè lajè sèlman yon machin, donk sa vle di ke pa gen 2 machin ki ka kontre nan wout la. Si ou fè yon erè nan wout sa, ebyen w ap tonbe nan yon falèz ki twouve l a anviwon 750 mèt. Wout sa li pa gen gad kò, mete sou sa li gen yon labou ki glisan anpil lè lapli tonbe. Epi, jan m te di w sa deja, li twouve l nan yon montay ki fèt ak wòch sèlman, kote ke li gen yon gwo falèz. Donk tout bagay sa yo fè l youn nan wout ki fè moun gen anpil pwoblèm lè y ap pratike l. A chak viraj ou fè ladan l, w ap rankontre anpil gwo wòch ki souvan bay anpil pwoblèm. Peryòd ivè nan wout sa a toujou danje anpil paske akoz de yon nèj k ap tonbe avèk yon fin kouch, donk sa vin rann atè a glise anpil. Nimewo 5, Le tunnel de Guoliang. Tinèl Guoliang lan rekonèt kòm yonn nan wout ki pli danjrez nan mond lan. W ap konprann kòman wout sa a danjrez pandan w ap gade foto sa yo. Li enposib pou machin ta rankontre nan wout sa a, e se pakèt tinèl li yo ki fè l vrèman trè selèb. Tinèl nan wout sa a anchene yonn aprè lòt, men malgre sa, yo kite kèk twou ki ka pèmèt ou wè solèy la. Sa w dwe konnen sèke yo toujou konpare wout sa a ak wout Yungas la, ki twouve l an Bolivi. Donk rezon ki fè yo fè konparezon sa a se pou ka raple w kòman wout sa a danjrez. Men, kesyon w ta ka poze, poukisa yo konstwi yon wout ki danjrez konsa? Rezon an se paske gen yon vilaj kote wout sa a ale a. Ebyen, vilaj sa a rele Guoliang. Donk, avan menm wout sa a te konstwi, mwayen yo te konn itilize pou aksede ak vilaj la se te eskalye sa yo. Men, abitan yo te twouve eskalye yo rèd anpil pou yo monte, paske li twouve l nan flan yon montay. Bagay sa a te vin fè abitan yo dezespere e yo te deside konstwi wout sa a. Donk, sa k te vin bay pwoblèm nan se lefètke abitan yo pa vrèman konnen nòm sekirite yo an Chin. Ebyen, sa ki te preyokipe yo se te kreye yon lòt mwayen ki pli fasil pou yo te ka pèmèt yo ale nan vilaj la. Nimewo 6, La route de los Caracoles. Wout de los Caracoles la relye Santiago ak Ajantin. Se yon wout ki pase pa yon pasaj ki twouve l a plis ke 3200 mèt daltitid. Mwen dwe note pou ou ke w ap fè 29 viraj ki vrèman enpresyonan epi ki danjre osi. Donk, se yonn nan wout ki konseye pou pratike sèlman an ete, paske akoz de nèj ki ka genyen an ivè yo, donk sa konn rann wout sa a li enpratikab. Donk lè w rive anwo, w ap kapab travèse fwontyè a, ki se yon tinèl ki fè plis ke 3 kilomèt de longè. Yon lòt bagay ki pral fè w sezi ankò, se paske wout sa a gen yon pant ki rèd anpil ki fè l se yonn nan wout ki pli difisil nan mond lan. Nimewo 7, La route 2915, Turquie. Si yon jou w ta ale nan peyi La Turquie, n ap konseye w pa fè wout sa a ki rele 2915 lan, sitou si w gen vètij. Wout sa a se yon otowout ke sòlda Turk yo te konstwi. Donk, si w poko wè nan ki nivo wout sa a danjrez, gade foto sa yo k ap ba w yon ide de gwosè malè ki pandje nan wout sa a. Menm jan ak wout Los Caracoles la, li genyen 29 viraj, donk ou pa gen pyès enterè pou ta fè erè nan wout sa a paske pa gen anyen k ap kenbe w si w ta tonbe. Men, se pa sèlman sa yo ki fè wout 2915 lan koni konsa. Sa w dwe konnen anplis sèke wout sa a gen yon pant ki rèd anpil. Si an mwayèn lòt wout yo gen sèlman 6,3 pousan pant ke yo resanse pou yo, ebyen wout 2915 lan gen yon pasaj ki vrèman difisil pou arive monte mòn sa a. Mwen dwe note pou w ke wout la piti anpil, donk tout bagay sa yo pa enspire konfyans pou moun k ap pratike li yo. Anplis de sa, kondisyon meteyolojik nan zòn sa a pa bon ditou. Se sa k fè, lè w ap fè wout sa a, ou dwe double vijilans ou pou w ka rete an vi. Ou imajine w si w ta dwe pase nan wout sa a chak jou pou al travay, kisa w t ap fè? Nimewo 8, La route SC 390. Wout SC 390 la se yon wout ki alafwa enpresyonant e danjrez osi. Wout sa a twouve l nan sid peyi Brezil ki sitye l sou yon chèn de montay. Ebyen, wout sa a twouve l tou sou yon altitid de 1460 mèt. Byenke peyizaj nan wout sa a bèl anpil pou moun gade, men li enpòtan pou rete konsantre yon fason pou pa glise desann akoz de yon sèl ti erè. Si vrèman ou ta anvi konnen wout sa a, ou ta dwe ale an ete paske sa ou dwe konnen anplis de peyi Brezil sèke ete se de desanm jiska mwa de mas. An ivè, wout sa ka pratikab tou, men ou riske jwenn anpil bwouya. Mete sou sa, ou dwe fè anpil pridans paske, jan m te di w sa deja, yon senp ti erè ka mennen w jis anba, akoz ke wout sa pa vrèman sekirize. Nimewo 9, La route de Karakorum. Wout sa ki twouve l a plis ke 4000 mèt daltitid, se yonn nan pli grand wout ki genyen nan mond lan. Wout sa te kreye pa lame pakistanèz la ki relye le Turkestan chinwa. Donk sa ou dwe konnen de wout sa se ke se yonn nan wout ki pli danjrez nan mond lan. Se yon wout ke sòlda pakistanè yo te konstwi nan taye wòch, donk sa vle di ke wout sa se nan mitan wòch ke l twouve l. Donk si ou ta twouve w nan wout sa, ou dwe konnen ke ou pa ka fè demi tou. Donk se yon sèl ale ak yon sèl retounen li genyen. Lefèt ke li twouve l nan flan montay yo, donk sa vle di ke pa gen risk pou ta gen vètij. Men, si w ap voye zye w anlè, se si ke ou ka gen ti pwoblèm. Nimewo 10, La route de Stelvio, Itali. Sa k plis enpresyonan nan wout sa a, se nonb de viraj ke w ap fè yo ki vini yonn aprè lòt. Mete sou sa, pant yo vrèman rèd pou yon machin monte. Menm jan ak majorite lòt wout yo, ou kapab pwofite de yon bèl vi panoramik de wout sa a. Men, atansyon, jan w ap gade l la, ou dwe fè anpil pridans, paske si w tonbe, se anba ou pral kanpe. Mwen dwe note pou ou ke kòl woutye sa a se kòl woutye ki pli ho nan kòl woutye dèzalp yo. Li twouve l a 2758 mètres d'altitude, men nan tout Alp yo, li se dezyèm. Donk, premye kòl woutye a se Col de l'Iseran ki twouve l a 2764 mètres d'altitude. Ou pa ta dwe gen vètij pou monte kòl woutye sa a, donk, jan m te di w sa deja, ou kapab pwofite de yon bèl vi panoramik de kòl sa a, jan w ap gade l la. Ou te renmen video sa? Ebyen, pa bliye like li, epi peze bouton abone a pou pa rate lòt bèl video ke m ap lage pou ou. Li rete pou m di w a tout swit nan yon nouvèl video.